Bonjour, bonsoir internet. Nou pote yon enfòmasyon pou ou la ki ase enteresan. Ou menm ki ap viv nan peyi Brezil, ki gen yon paspò ki te ekspire, ke ou menm ou te renouvle li, men ou poko janm ka jwenn paspò sa, rete la nou pral ba w kèk enfòmasyon byen rapid zanmi m. Ou menm tou paspò ekspire sa fè yon bon moman ou se ayisyen ou nan peyi Brezil ou poko janm kapab renouvle paspò sila e ou anvi non sèlman ale Ayiti oubyen ale nan yon lòt peyi men anbasad Ayiti an vrèman ap ba w ti reta. Gen plizyè rezon ki koz pwoblèm sa li pwodwi osen de anbasad la. E gen plizyè pwoblèm tou ki pèmèt ke ou menm ou poko kapab jwenn paspò sila. Mwen pote enfòmasyon an pou ou, m espere ke ou gade videyo a jiska lafen e pataje li bay yon lòt konpatriyòt ayisyen. M ap envite w, nou se Stephen 509, nouvo chanèl la. M ap mande w silvouplè, ou menm k ap sipòte Zen Imigran, ou kapab abone avèk chanèl sa ki se Stephen 509, nouvo chanèl ke nou kreye pou nou toujou ba w enfòmasyon. Bonjour, bonsoir, internet. Jan ke mwen di li, anpil zanmi nan peyi Brezil ki gen nasyonalite ayisyen, ki genyen paspò yo anndan anbasad Ayiti a, yo pa arive jwenn paspò yo a tan. Gen plizyè rezon zanmi m ki kapab pèmèt ke ou pa jwenn paspò sila. Mwen raple m ke lè anbasad Ayiti te lanse randevou nan vil Curitiba, gen anpil Ayisyen ki te sòti nan lòt vil pou kapab vini Curitiba. Yo te vin depoze paspò a Curitiba, yo te bay adrès yon lòt kote. Konsa, gen moun ki pa jwenn paspò yo, se paske adrès ke yo bay yo pa aktyalize. Gen adrès ke ou te di pou yo voye dokiman pou ou, lè yo rive, yo pa jwenn pèsòn, yo pa kite dokiman, pa bliye se yon paspò ke li ye, yo pa ka jwenn ou, oubyen lè yo rive, yo di yo klèman ke moun sa li pa ret la ankò, se yon veritab pwoblèm ke li ye, gen de moun ki pa jwenn paspò yo se poutèt sa. Mwen ap konseye w ou menm ki gen paspò ki gen anviwon 4 a 5 mwa depi ke ou te antre nan pwosesis pou renouvèlman, ou kapab kontakte anbasad la pou konnen èske yo te pote paspò sa pou ou, li retounen. Gen yon gwoup lòt paspò ke moun yo te kite nan men pastora, yo te di ke lè ke y ap livre paspò sa yo, yo mèt kite yo nan adrès la. Li t ap enpòtan pou antre an kontak avèk kò pastora pou kapab konnen èske yo voye dokiman sa pou ou ki se paspò w la nan enstitisyon an oubyen li toujou rete anbasad la. Paske gen dokiman ou pral chèche yo nan kò pastora, gen lòt dokiman ou pral dèyè yo anndan anbasad peyi Dayiti nan Brasilia dirèkteman. Oubyen ou chwazi refè pwosesis lan pou yo voye l pou ou, li kapab pran yon ti tan. La mwen vin tanpri sansibilize w pou kapab rele e verifye avèk kò pastora kote ou menm ou te ale fè demand lan, kote ou te fè aplikasyon an, se enpòtan. Gen yon lòt pwoblèm ankò ki ap pwodui avèk anbasad la, gen de moun ki rele, malerezman ki gen nasyonalite ayisyen, sa m ap di nou la se yon verite, moun sa yo ki gen nasyonalite ayisyen yo rele anndan anbasad Ayiti an, se pòtigè y ap pale avèk yo. Se moun ki responsab la, se yon brezilyèn ki pran telefòn nan k ap pale pòtigè avèk yo. Majorite moun sa yo ki swadizan pafwa pa ka pale pòtigè a byen, ki pa ka eksplike twò byen sa yo vle eksplike a an pòtigè, li konn yon veritab pwoblèm pou yo jwenn yon lòt ayisyen ki pale pou yo. Ou yon koze. On Ayisyen rele nan anbasad li, ki se reprezantan l, pou y ap pale lang peyi an. Yo te kapab toujou pale lang peyi an, men imedyatman yo di se yon Ayisyen ki rele, nòmalman ou dwe jwenn yon moun ki ba w bon jan enfòmasyon an, an kreyòl, jan ke w bezwen l lan. Men malerezman, gen moun ki pa arive jwenn enfòmasyon ke yo bezwen yo lè yo rele. Epi tou, gen yon lòt ti pwoblèm tou, nou konnen Ayisyen, yo rele anpil lè y ap rele. Nenpòt enstitisyon isi nan peyi Brezil, jeneralman, yo konn limite kantite moun ke y ap pran pou jounen an. Yo konn di, yo bezwen 5 moun, 6 moun, 7 moun, 8 moun, 9 moun. Nan peyi Dayiti, nou konnen, avèk anbasad Ayiti an, Ayisyen yo gen, gade rele anpil, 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 moun ki nan atendimento yo, yo yon ti jan fatige avèk apèl yo. Sa ka rive ke w rele maten, midi e swa, ou pa janm jwenn pèsòn ki pou reponn ou. M konnen ke y ap rele. M konnen Ayisyen yo ap rele, y ap rele anpil. E lè konsa, moun yo ki travay vrèman anpil, yo konn fè stil, bon, yo fè stil yo, yo pa reponn ou, men ki pa ta dwe konsa an reyalite, paske anbasad Ayiti an, li la pou l kapab desèvi Ayisyen, li la pou l kapab bay Ayisyen sèvis. Si ke gen moun ki ap rele m si e sèten, se paske yo bezwen swa enfòmasyon, yo bezwen sèvis konsila e anbasad la, sa pèmèt ke yo rele. Men malerezman, anpil nan moun yo pa satisfè avèk lè yo rele anbasad Ayiti sa, pou yo menm ki vrèman yo pa kapab konprann kisa anbasad la ap regle. Ebyen, enfòmasyon an, m ap konseye nou, e fè sa mwen di nou an, fè sa mwen di nou an, kontakte anbasad la oubyen kontakte enstitisyon ke ou menm ou t al fè demand lan, kote jou lè te gen randevou pou kapab al depoze a. Silvouplè, fè sa, ou mèt fè sa, ou p ap regrèt paske gen anpil moun ki pa twò renmen rele, y ap just tann, men m di w ensiste, eseye rele paske gen anpil dosye, gen anpil paspò ki prè, men se paske ou pa rele ki pèmèt ke paspò pa w la ou pa ankò jwenn li. Paske gen anpil paspò, mwen aprann ke yo pote nan andwa oubyen nan adrès ke yo te bay la, adrès la li pa bon, li pa aktyalize, sa pèmèt ke yo pa kite paspò a, yo oblije retounen avèk dokiman. Se zanmi w Stephen, mwen la pou m ba w enfòmasyon, konekte, abone, epi n ap toujou wè. Tchaw tchaw.